Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm konsa? Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm konsa? Vini. Fò bebe a abitye avè w. Vini, vini met tèt ou. Atansyon, la e pa kay ou li ye. La pa pou ou. Trè byento. L ap pou mwen. Vini, met tèt ou. Ou pa santi, vini, vini, vini. Wi, l ap, vini, vini, vini. Met tèt ou. Fò w fè bebe a abitye avè w, wi. Ou santi l? Ou pa santi anyen? M pa ka santi anyen la non, nan jan m ye la. Wi, m swaf cheri. Al dou ti dlo mwen, silvouplè. Ale vit. Woy, kouz. Oh, kouz. Kot mari w? Ah, m pa wè l, m pa wè l. E pa mari w lan e t on kochon l te ye? Ah, ou wè sa m te di w la? Sa kite kochon dèyè. Strong pa rakonte w, li pa di w ki moun li ye? Bon, mwen m wè ou ale, m kite w ale, men m konnen. Ou t ap jwenn, m konnen, m konn ki moun li ye. M ap pale a nèg la, e malonèt l ap fè m? Oh, se bat l ap bat mwen Strong vin rale m lòt bò a la wi. Pa de mizè l ap fè m pase non. Kot mari m? Li sòti? Ah, li fon deplase la, m pa konnen. M cho. Ah. M pa santi m byen ditou. Ou gen tèt pike? Vini non kouz. Baby. Ou wè ou pa la vwazen an? Chéri. Chéri, epa w pa di m anyen? Baby, ou gen rezon wi. Nèg sa son kochon li ye wi. Ah, m te di w sa wi. M pa di w bourik nèg sa te ye? E ou k te vle al kote l cheri, ou pa vle tande m. M ap pale avè l. E malonèt li fè m. Se w. Ou ban m rezon kounya? Kouz, ou pa gen pye kokoye la? Ou anvi manje kokoye, kouz? Depi avan m anvi bwè yon ti dlo kòk. Oh, pa bliye, ou al klere l pou li? Ou konnen m konn monte kokoye, cheri. Oh, fè sa pou mwen non. E kouzin ou, cheri, ou ka al pran l pou li. M anvi bwè ti dlo kòk la depi avan, m swaf li. Adye. Bebe k ap bay pwoblèm konsa. Oh, atansyon. Woy. Pwoblèm pi rèd. Ou wè jan kouzin ou an ye la? Lonbrit deyò. E sa fè m pa leve avè l wi. Kòmsi l ap bay cho. M pa pran sa non. Oh, cheri kouzin mwen li mezanmi. Kisa moun nan gen la ou gentan ap bay pwoblèm la? Non, m pa nan tout sa. Ti lonbrit deyò, ti tete l san soutyen, bagay senti deyò. L ap bay mari m cho. M pa konprann sa w ap di a non cheri. Moun nan se yon jèn fi li ye mezanmi, li ka abiye a ti rad sexy sou li, ki pwoblèm ou gen avèk sa? Non. Bon m pap mete le gwo rad m met lakay mwen. Ou wè e wòb m mete? Mwen m ta byen renmen w mete ti rad sexy sa yo tou. Ah ah. M pa abitye a bagay kale konsa. Dayè w konn papa m e pastè. Antouka jan l abiye a di l konfòme l paske m pap dakò la kòmsi pou l abiye konsa. E mari m l ap bay cho. Ah move jalouzi w ap fè la cheri. Antouka bon m al gade m wè si m ka jwenn yon moun fè keyi kokoye a pou li. Al dèyè pou li non ba. Oh, kòman w ye la kouz? M pa bon menm kouz. Kote, kote kouz mwen? Ou pa gen lòt rad? Pou sa e sa w mete? Ah, non, m renmen kale kò wi. Kouz, m pa santi m byen la non, ou pa ka mete m kouche sou kabann nan pito? Woy, m ap tou pran malèt la wi. Paske m pa byen la. Pran malèt la kouz. Ok. M al.